Hello Team Angie! Byenvini back nan team ou pou yon nouvo videyo. Videyo jodi an, tankou nou ka wè l nan tit la, nou deja wè de kisa mwen pral pale. Epi tou, an minyati a deja montre nou ki videyo mwen pral pale. Ok? Men avan tou, n ap remèsye chak grenn moun ki abone avèk chanèl la, chak grenn moun ki like, chak grenn moun ki pataje videyo nou yo oubyen ki pataje link chanèl la avèk zanmi l, fanmi l oubyen yon moun ki pwòch li. Mèsi bokou. Yon gwo bizou pou ou e ou menm ki poko fè sa, abone kounya, lè fini aktive ti klòch notifikasyon an, se li menm ki pral pèmèt ou konnen chak lè nou lage videyo. Mèsi. Bizou. Ann rantre nan pòs sa ke MK te fè, ok? Ann rantre ladann pou m pale nou de videyo a. Mezanmi, se yon feyton ke MK pral sòti. Bagay sa gentan fè anpil pale anpil sou entènèt la. Anpil moun gentan ap kòmante mal. M pral fè nou wè kèk kòmantè epi mwen pral montre nou dènye pòs ki fèt sou sijè sa. MK anonse yon feyton, guys, tankou nou ka wè, premye imaj nou te wè nan videyo a, ebyen se avèk foto sa ke li te anonse feyton an. Mezanmi, feyton sa gentan fè anpil pale anpil. Ban m li pòs lan pou nou epi pou nou rantre nan kòmantè ke moun yo te fè yo. Li te mete foto an epi li te di, pwojè sa pral pale de tout zen k ap fèt sou entènèt la. Li gen 50% reyalite, 50% imajinasyon. Epi l di, note byen, nou pa rantre nan vi pèsonèl pyès moun, nou itilize sa ki sou entènèt la pou n fè l. Vrè vèsyon zen an anndan l. M vle rann omaj ak atis yo ki rann sinema vin sa l ye jodi an sou YouTube. Kisa fraz sa vle di, guys? Ban m montre nou foto an epi pou n fè yon ti pale de li. Nou genyen Dalonso Philippe, Dalonso Philippe ki se MK, li jwe wòl Cardo. Depi nou wè Cardo, mezanmi, nou tande zen k ap pase sou nèt lan, e n konnen se zen Fednaelle lan ki pa janm fini sou nèt lan, ebyen nou gentan wè se Strong, se Ricardo. Nou wè yon lòt non anlè a, mwen pa vrèman konn moun sa, epi li rele Fednaïka. Kot non sa yo soti mezanmi, guys, nou pa egare, n a di m sa nou panse. Epi nou genyen Lovemy Vertus ke nou tout konnen ki se Konpa. Epi feyton an rele Relasyon pa nou. Di m kisa nou panse, guys. Di m kisa nou panse. Mezanmi, anpil moun te kòmanse ap kòmante, kwazi tout moun pa t dakò avèk ide fè feyton sa. Men malerezman, sa yo pa t ase pou te retounen MK, pou te fè MK retounen sou desizyon l. Li te fè yon dènye pòs nan fen videyo a, n ap wè l, ann rantre nan kòmantè. Moun sa te di, sa k gen bon sans, ki vle konprann, a konprann. Ok? Te gen yon lòt moun ki te di, mwen vle rann omaj ak tout atis ki vin rann sinema sa l ye jodi a sou YouTube. Fraz sa, mwen li e mwen eseye konprann li, ou menm tou, bat pou w konprann li tou. Ok? Mwen menm tou mwen vle konprann. Tankou m sot li nan pòs lan, m te di nou, kisa fraz sa vle di? Nou menm di m kisa nou panse nan espas kòmantè a, epi pou nou ka fè m konprann si nou konprann, pou nou ka fè m wè si n konprann menm jan avèk mwen. Tankou nou wè de moun sa yo la, mezanmi, yo poko vrèman pale klè, men gen moun ki tèlman pale klè, mezanmi, guys, n ap tou konprann ke yo pa dakò. Ann rantre nan yon lòt kòmantè. Moun sa di, movèz ide. Feyton sa pa bon, mete dlo nan diven moun yo pito, se rechofe YouTube, Facebook ankò, movèz, movèz ide. Mwen menm, mwen poko ka tire okenn konklizyon, guys, paske mwen menm, mwen poko wè feyton an, kòm MK di, l ap gen 50% reyalite, 50% imajinasyon. Mwen menm, sa m ka fè, se chita sou ti chèz ba mwen, ebyen se feyton sa, guys, ki pral fè m rantre nan analiz feyton, paske m ap pote ti zen an pou nou. Ann pase nan kòmantè sa. A pito ou mete yon komite nan team nan, pito ou mete lòd nan dezòd, paske se ou ki chèf, pou mete yon seri ki pa bon, tanke se sinema n al fè sou do yo, ou menm se yon lòt tou wi, tchuips. Moun sa pa dakò avèk ide bagay feyton relasyon pa nou sa ke MK pral sòti a. Mwen menm janm di nou an guys, mwen menm poko ka opine paske mwen poko wèl. Se feyton sa mwen di nou ki pral fèm rantre nan analiz feyton paske map vin avèl sou ti chanèl la chak epizòd nap vin pale de li, nap vin bwase ti zen nou ok nou pa fè zen, yap fè zen nou menm nap bay zen an, nap ri, nap repòte zen. Ok nap ripòs. Jezi gad jan map pale anglè pou bebe m yo. Ebyen se janm di nou an guys, map vin bay ti zen an pou nou, nap vin fè analiz, nap vin di kisa nou panse sou ti chanèl lan guys, ok. Mwen pa vrèman poste souvan paske mwen manke tan, ok bebe m yo. Ann pase nan kòmantè sa. Bizou. Se zen ki bay views, ou resi ap parèt tout kòw, nou renmen sa, epi nou pran pòz serye nou, tchuips. Mezanmi m pa li l byen, tchups, tchuips, m pa konnen bebe m yo, m pa konnen bebe m yo. Mezanmi, moun sa di se zen ki bay views. Eske se vre? Epi mwen di chanèl mwen an pa gen views. Epi nou pa gad video m yo. Eske se vre? Ay bebe m yo, mwen tèlman renmen nou, dèfwa mwen rete mwen di konsa, m ta poste yon ti video pou nou wi. Men nou tèlman pap gade l, nou dekouraje m. Se konsa cheri m yo, se sa moun sa li menm li di. Li genlè di se views ke MK ap chèche. Eske se vre? MK gen 2 chanèl, tou lè 2 gentan rive a 100 000 abòne, malgre yo pa tèlman mache byen vit, byen vit, byen vit. Ok. Ann pase nan kòmantè sa, nou pa vin pale de chanèl MK la. Cardo a sòti nan Ricardo, Fednaïka sòti nan Fednaelle. Alò, se bagay sa ki plis fè zen sou nèt la. E kilès k ap prezante pwogram nan? Se zen sou nèt la. Alò, si w vle konprann, w a konprann. Tanpri, pa lapide m. Li te ekri yon lòt bagay anba, men m pa t twouve l nesesè, guys, pou m te peze sou lire la suite, pou m te ban nou wè rès la. Guys, ebyen se sa moun sa di. E se vre, m pa t sot di nou sa la? Èske m pa t sot di nou sa? M di nou se zen Fednaelle la ki fè plis zen sou entènèt lan, men m panse si MK pral sòti yon bagay konsa, li de konsè, sa vle di li chita avèk ni Ricardo Nelson, li chita ni avèk Fednaelle François pou l pale oubyen pou li jwenn pèmisyon nan men yo, se sa mwen panse. Di m kisa nou panse nou menm, paske se nan team li ke Fednaelle ye e Ricardo li toujou gen yon bòn relasyon avè l, èske li t ap nèk rete li vin pale mal sou do yo? Di m kisa nou panse, an atandan ann wè ti kòmantè sa. Depi avan yè mwen pa wè Fed post anyen, se kèm kap chire la, Fed, kite Fed trankil, yon zen fini, yon zen fin fini ou pral level kot sa gadew antanke chèf gason sa, antanke chèf gason, sa pat gen dwa fèt. Humm. Yon soupi pou moun sa. Malgre sa mezanmi nou wè malgre tout kòmantè negatif ke MK rankontre, li still pa bay vag. Nou pral wè dènye pòs ke li te fè sou kominote chanèl YouTube li an ki se youn nan chanèl YouTube li an, li yo pou m byen di paske se 2 li genyen guys. Li te fè yon lòt pòs ankò, li di, m poko ap ban nou. Bon m kite sipriz la pou pi dèyè pou m montre nou ki pòs ke li te fè an. Malgre tout kòmantè negatif ke li rankontre, li still la, li still di li pap bay vag. Ala nèg kouraje papa. Bebe m yo, an nou rantre nan ti kòmantè sa paske sa pi bèl toujou. Nou pa bezwen pè, ok? Se pa sa k te pase ki pral pale, sèlman nou pral swiv reyalite an imaj de yon sèl maestro ki pa lòt ke Maestro Kerwill Dalonso Philippe, si w bliye non l rele l MK. Aayy! Ret branche. Moun sa li menm, li gen menm panse avè m. Se pa paske m di MK pa pral pale de anyen non, mwen menm m jis ap ret tann. Ok, mwen menm m jis ap ret tann. Paske m pa kwè ke moun yo ta pral bay MK pèmisyon pou l pale yon bagay mal de yo oubyen ki pral fè plis zen. Se sa mwen panse. Gen yon lòt kòmantè ki di, m swete tout moun k ap pale mal yo, lè MK lage ti tèt feyton an, m p ap wè nou anba l ok, m pral make non nou tout nèt nan yon kaye pou m ka wè bwa figi nou. Moun sa fè m ri guys. Pa make non mwen, m poko, mwen menm timoun, se tann m ap tann Paske mwen menm m poko fè kòmantè sou bagay sa, paske mwen menm, sèl sa m ka di, m ap tann lè bagay lan sòti, lè feyton an sòti, pou m vin fè ti analiz sou li, ok? Ann rantre nan ti kòmantè moun sa. MK pa bezwen konnen li menm, se imajinasyon l ap fè travay pou l rive sou fanatik yo. Jan nou renmen zen, feyton sa ap gen 500 000 views pa jou. Bann zenyèz. Moun sa pale avè m, mezanmi. Tout ti zenyèz parèy mwen yo ki ap gade m la, ki ap tande, ki ap gade videyo sa la. Mwen salye nou, mwen voye gwo bizou pou nou, men yo pale avè nou. Ebyen mwen menm, se youn nan moun ki pral bay feyton an on views chak epizòd, paske mwen menm, fòk mwen tire ti konklizyon pa m nan pou m pote pou nou, bebe m yo. Mwen kwè se dènye kòmantè, ann li l. Moun yo fè m sezi wi, MK jis fè yon pòs, nou pa ko menm konnen kisa ki pral dewoule ladann epi n ap lapide l konsa. Kòman nou fè renmen voye monte konsa pèp ayisyen? Mwen sot fè repons yon kòmantè la, tèt chaje nèt wi. Alò, renmen nou renmen Fedna konsa ki fè tout sa t pase nan team nan toujou sou li. Li menm ki inosan èske nou konn defo l kalite l fòk nou manyè panse mezanmi. Humm mezanmi bagay sa nou pou pale de li m pap pale de li non paske m sonje on lè mwen te di poukisa tout toujou ap fè Fedna. Humm m rantre nan ti kòmantè sa guys. Kounya nou manke denigre Fedna se sinema wal fè sou dol men ou preske mete tout nonl ap pral bouyi zen anplis epi al wè yo a yo madivin yo gen mennaj fi pu yo plen mennaj gason ankò ba Fedna yon chans non se moun li ye tou m pa vrèman konprann kòmantè sa banm wè mete tout nonl ou pral bouyi zen anplis epi al wè yo a yo madivin humm genlè moun ki ap pale de Fedna mal yo moun sa sanble vle pale humm mezanmi moun sa li menm li pa dakò li di kounya moun yo tèlman manke denigre Fedna se feyton yo chwazi fè sou dol mezanmi gen yon feyton deja ki fèt sou do Fedna mwen te pale nou sa deja ki pale prèske de istwa Fedna la si nou vle na al gadel pou nou wè m pap pale manti. Ok li sou chanèl Sarah Chole m konnen tout moun konnen si se sè Jenny Queen nan feyton an rele je la déteste ok mwen te fon video deja sou chanèl nan de sa men sanble nou pat vrèman pote atansyon gen yon feyton deja ki pale de sa mezanmi mwen aprè kòmantè yo men dènye pòs ke maestro Kerwill li te fè yan. Li te di menm si fanatik yo fache, m vin di nou relasyon pa nou ap sòti kanmenm guys. E aprè sa m ba nou garanti n ap vin zanmi m, koz n ap wè nou te twonpe nou. Sè ke MK li menm li di li pa pral sanble pale de vi moun yo, de vi pèsonèl moun yo, l ap jis fè yon feyton ki gen yon pati reyalite ladan l e yon pati imajinasyon tankou l te di l nan premye pòs li. Di m kisa nou panse mes bébés? Èske nou panse ke feyton sa pral fè anpil pale sou nèt la? Èske se vi moun yo MK pral mete deyò? Èske se pawòl pa l li pral envante? Oubyen èske se non moun yo li jis pran pou l fè bagay pa l? Mezanmi m te bliye di nou, pa nan foto ke MK te anonse feyton avè l la, gen yon aktè ki rele Kermy X TV. E nou konnen Dermy X TV se youn nan pi gwo chanèl zen ke nou konnen ki egziste sou YouTube lan la mezanmi. Si l ap jwe ladan l, si l ap jwe nan feyton an, nou deja wè ke pral gen zen. Ebyen m ap di nou konsa mwen menm, mwen chita byen kal, m ap tann ti tèt zen an. Depi li tonbe nou konnen mwen menm, kisa m ap fè? M ap pote ti zen an pou nou nan bon ti mamit san l pa manke anyen. E feyton sa mwen di nou k ap tou fè mwen entegre chanèl mwen an nan fè analiz feyton. Ok, nou konprann sa mwen di nou an, mwen te gen pou m fè sa sou chanèl lan, mwen potko jwenn yon bon okazyon, mwen potko jwenn yon bon feyton ke mwen asiste nòmalman pou m konnen tout ti detay de li epi pou mwen pale de li, paske mwen pa renmen pale de sa mwen pa konnen vrèman. Se sa fè mwen potko fè analiz feyton sou chanèl. Ebyen guys, m ap di ou menm ki abone avèk chanèl lan, Mèsi e yon gwo gwo bizou pou ou. Mwah! Ou menm ki rive la nan videyo a, m ap di w mèsi. Mèsi anpil paske w pran tan ou gade videyo m yo. E lè mwen lage videyo, ou like, ou pataje, epi ou ret abòne avèk chanèl la, ou ret fidèl. E ou menm ki poko fè sa, pa soti sou videyo a san ou pa abòne. Ok, lè w fin abòne, peze ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. W ap toujou jwenn videyo m yo. Depi m lage yon zen, YouTube ap di w, Dimy Angy lage zen an wi, kisa w ap tann? Ebyen guys, se la m lage nou, mwen pap rete plis, yon lòt videyo, tchaw.